Yo, yo, Ada. Ba nou bay. Oh. Poze men, sa w ap fè la? Monchè, yon bagay m t ap kontwole la. Sa w t ap kontwole la? Ou gen nan bòlèt? Non, pa nan bòlèt men. On kòb y ap voye pou mwen la. Ok, sa k gen la menm? Monchè, petèt ou gen dwa prese, men eskize si m deranje w. A, ou konnen depi w bezwen yon bagay nan men m mèt prese, m ap fè yon ti tan kanpe. Monchè, men, kisa sa vle di diplomasi, Ada? A, depi w poze m kesyon sa a, yon moun k ap fè estil sou ou, diplomat. Sa pou w te konnen men, yon zanmi m wi men, k ap plede poze m kesyon sa a menm detanzantan men, men m pa konn kijan m reponn li non men. Wè men, diplomat, diplomat. Lè yon moun aprann diplomasi, yon pil bagay wi men. E vre? Oh! Kòmsi, wè, kòmsi lè yon moun diplomat, kòmsi se yon moun ki gen anpil lespri. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi moun nan entèlijan. Kòmsi ou gen dwa pale la, moun nan ap gade w. L ap kontwole jès ou, l ap kontwole stil ou. Se tout bagay sa yo? Ou pa konnen kòmsi, tankou ou pa konn al nan konsila, lè kòmsi yo di moun yo al mande viza, bagay. Moun sa, se yon diplomat li ye. Kòmsi, pandan l ap poze w kesyon an la, l ap gade, kòmsi, yo, wè men, diplomat men. Yo, moun sa tèlman fò men. Enben, jan l ap mande m sa a konsa a, Da, genlè se paske l wè m sanble sa. Tande, kòmsi, depi moun nan wè w entèlijan, ou pa konn lè moun nan di w kòmsi ou rive sou moun nan, li di w, yo, se yon diplomat ou ye, wi. Ale di. Men ban m di w, kòman mo sa ekri menm? Kòmsi mo diplomasi a? Wi. Yo, e pa yon bagay kòmsi ki difisil pou ekri non, men. Yo, ou wè kòmsi, men, lè yon moun, kòmsi diplomasi, kòmsi moun nan gen dwa annik gade w sèlman, li gentan konprann ou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, li bon kòmsi sa gon pitit ou pou w voye l al aprann diplomasi. Ou konprann sa m di w la? Tankou, gen moun ki kòmsi ki gen dwa fini lekòl epi yo di konsa, m pral aprann diplomasi. Men kòman mo a ekri? Se mo a m bezwen konn kòman l ekri. Monchè, mo a pa difisil. M ap wè kòmsi lè m di w li pa difisil lan. Kòmsi, imedyatman, ou tou ap aprann kòmsi diplomasi, kòmsi gon ansanm, anpil bagay men, kòmsi gon ansanm de teknik, kòmsi k ap antre nan ou, epi kòmsi ou gentan wè stil ou, ou gen dwa wè yon moun ap pale la, ou pa janm di anyen, epi ou just ap obsève. Ou ap obsève l, epi ou kòmsi ou gen dwa di, ou bay manti, kòmsi si moun nan bay manti, ou di ou bay manti wi menn. Men ou konn sa k plis ban m pwoblèm, Ada? Se mo a m bezwen konn kijan l ekri. Pase m bezwen pou m moutre moun sa ki poze m kesyon sa kijan m fò. Ou konprann mwen? Enben, monchè, fò a e pa yon sèl jou. Tankou nan jan kòmsi m ap eksplike w la, ou ka tou wè kòman l ekri. Kòmsi jodi an la ou ka deside epi w di konsa ou pral swiv moun kòmsi k ap pale. Depi moun nan ap pale, w al swiv li. Ou gen dwa kòmsi tou w ap fè egzèsis, ou tou w ap fè pratik. Ou tou ap fè pratik. Se konsa. Men, e pa yon bagay kòmsi ki difisil non men. Ou pa konprann sa m di w? Men ede m konprann li Ada. Ou pa ka ale la monchè pou yon pwofesyonèl ou ye monchè. Ou tèlman konn bagay yo monchè. Se paske m konte sou ou ki fè m mande w sa Ada. M konnen ke w ka ban mwen di mo sa. E nan 2 segonn. Men m kontan sa wi, ou fè m konprann kisa k mo diplomasi a. Wè, kòmsi ou tou, kòmsi M konprann wi. Ou ka tou al etidye l li la. M pa konn, m konnen ou fini lekòl. Men wi, m fini lekòl, se vre men m pa konn kijan mo a ekri. Se mo a m pa ka konn kijan l ekri a. Ou ka eksplike li monchè, imajine w. SI, sa l bay? SI. SIC. Vwala. Se. Sèlman konsa wi. Non, ou wè entè SIC. Wi. Gade. D. D. Kenbe sa wi. D. I. D I di. Ou twò rapid. D. I. M. A. S I. Ah, S I C. Wi, diplomasi.